Pase nan faz dedikasyon ak remèsisman pou tout moun ki te ouvè videyo sa e ki te bay opinyon yo e nou vin remèsye nou anpil anpil paske nou toujou la pou nou bay sipò nou. Ebyen nou konnen aparans se yon feyton ki genyen bagay anndann jan nou wè bagay yo prale la pi devan sa pral pi di se sak fè gen anpil fan ki santi ke ap gen bagay nan feyton sa yo ap rete tann epizòd yo ebyen ke nou ou menm ki ap gade oubyen ou menm ki ouvè videyo sa premye fwa wap tande yap pale de Aparans si ke ou poko gade feyton sa al sou chanèl Berrio le prince la se la ke wap jwenn feyton sa ki nan 3 epizòd nou pral gade tankou map gen premye moun ke map salye mwen genyen. Mwen genyen Rosevert ki byen li te di ay sil hermano u ke tu no me saluda esta bien ok mwen salyew bon mwen konn salyew nan lòt video deja Rosenvel m pa konnen genlè se tande w pa tande men m toujou salye w. M ap salye m ap salye m ap salye Monès Villière ke li di sa bon wi anpil e mèsi paske ou la anba videyo nou yo. M ap salye bon malerezman jan m wè l la se konsa m ap di hola mi nombre es Milanda mwen salye Milanda li di ay genlè feyton aparans la pi bon ke ti soufri non m pa kwè sa non paske aparans la vrèman li gen bagay ladann men devan ti soufri non pa fin di li gen plis bagay pase l. M ap salye Revolution Makila li di waw li bèl anpil wi love pou atis yo e mèsi anpil e Makila paske ou bay opinyon paw mwen salye Michel Rodna li di atis yo kòmanse byen jwe wi wi sa se kach nou wè atis nou yo Yo byen jwe nan ti tèt feyton sa. E map salye Marie Pierre Paul li di mezanmi bagay yo amè wi se pa manti paske bagay yo amè anpil anpil. Map salye Judelène André li di yap fè lòt feyton epi yap fèm soufri avèk lòt feyton ti soufri a. Ebyen Judelène ou konnen cheri tout bagay yo fò yo travay e se konsa nou paka yo paka rete avèk yon sèl travay la fò yo travay plis toujou li bon konsa nou pa bezwen kritike pou sa rete tann ke yap ba ou epizòd la ok se la ke nou mete fen avèk salitasyon tout moun ki te pase, ki te kite non yo e ki te bay opinyon yo sou feyton sa aparans mwen remèsye nou anpil anpil epi tou mwen di nou e kontinye sipòte aktè aktris yo ki ap fè gwo e bèl travay e estaf e aparans yo mwen renmen yo anpil mwen felisite yo pou gwo e bèl travay yap fè e jan nou menm Tout fan yo ki toujou la pou bay opinyon pa yo mwen renmen sa anpil mwen toujou nou toujou la pou nou kapab swiv ou menm ki pa tande nonw site nan videyo sa konnen se paske ou pat kite nonw vrèman ou ouvè videyo a men ou tande kèk bagay men ou pa kite ou pa bay opinyon nou pa kite non se sak fè nou pa konnen non an pou nou ta salyew men ou menm ki bezwen nou salyew nan ou va kite non e anba espas kòmantè a ebyen lè sa nou kapab salye w nou kapab site non e nou ka remèsye w pou sa w fè tout moun e ki non yo pa site mwen di nou mèsi anpil paske nou te ouvè videyo a e konsa tou nou ap mande nou pou nou toujou sipòte nou toujou ede nou pou nou kapab ankouraje nan sa n ap fè a. La pa bliye janm te dil lan nan rezime aparans mwen te fè a sou epizòd ki tonbe a. Yo te di, sa w frekante se li ou ye, ebyen se la ke nou wè Landou li menm, li gaye nèt, li pran lari, la pa gen lechwa nan sa, paske mwen wè ke pandan ke manman jalouzi pou non li, epi tou ke men kote n ap gade Landou li menm, li gaye, li pran lari nèt, kote l gentan rive la, sa tèlman manman pap ka kontwole l ankò. Ou menm ki gade videyo sa, ou menm tou ki ap gade, ki ouvè pou kapab tande rezime sa, bay opinyon pa w nan pwen sa antanke manman, kòman ke ou fonksyone, eske manman yo pa konn ap peze yon pitit plis epitou yo kite yon lòt fè sa l vle oubyen y ap dòlote yon lòt ki konn rann sa yo kite fè sa l vle a konn soti yon move timoun epitou lavi l konn pase mal. E sa k fè men kounya li parèt sou nò li, li di konsa li pa t ka kite yo dòmi menm kote fò l kapab di l kote sè a fè ebyen nou wè Li li menm li pa dakò, li di li pa konnen te leve anvan. Men pa bliye ke Nòli li menm li konnen e li byen konnen kote manzè ale. Malgre l pa konnen si se nan baz sa, li pa konnen si se nan, si l gentan lage jous kote l lage la, men li konnen kanmenm li soti li gen yon nèg li renmen ansanm avè l. La, nan sekrè youn pou lòt, nou wè ke, jan m kapab di, landjèz li menm, landjèz pa janm sere anyen, menm ke nou wè Nòli li menm l ap sere pou li, li menm li pa janm sere anyen, nenpòt bagay li toujou ap di l. La, nan ti tèt feyton sa, jan moun yo di a, gen bagay, bagay yo kòmanse mele, bagay yo kòmanse gaye la, sa vle di la, nou wè moun sa yo, yo menm jan yo kòmanse jwe a la, gen bagay nan ti tèt feyton sa, ou menm ki poko abòne avèk chanèl Berrio Le Prince la, fè sa pou nou silvouplè, ede aktè aktris yo e avanse avèk travay y ap fè a. Lè nou abòne, epi tou nou like videyo a, nou kite kòmantè, n ap fè yo ankouraje plis, n ap fè yo travay plis, paske yo wè nou la pou nou kapab sipòte yo. Enben, an nou ankouraje nou, ankouraje yo, an nou ede yo rive kote yo gen pou yo rive a pandan y ap grandi, e konsa tou, y ap retire estrès, chagren nan tèt nou. Lè yon moun sot travay, souvan konn pa gen anyen pou l desibèl, men a chak fwa y ap gade yon feyton, yon sinema ayisyen oubyen ayisyèn, peyizan nou yo, yo gen yon souri sou kè yo jiskaske dòmi pran yo, yo bliye si yo te fatige oubyen yo te bouke. La nou wè ke, si nou ta di sa, aktè ou aktris yo oubyen estaf sa yo, y ap fè yon gwo travay nan sosyete a. Anben frè m ak sè m yo, an nou ede yo, an nou ankouraje yo, an nou pa detwi yo. Lè nou di detwi a, sa vle di lè ke yo travay, nou pa ede yo avanse, lè sa e kòmsi nou detwi yo. E nou di mèsi avèk tout moun ki t ap gade, e tout moun k ap gade videyo sa, e espere nou ap retounen avèk yon lòt videyo ankò pandan n ap rete tann epizòd la, e kòman aktè aktris nou yo y ap travay. Mèsi, mèsi anpil, anpil. Mwen felisite aktè nou yo, aktris nou yo pou bèl travay y ap fè a. E konsa mwen di mèsi avèk chak moun e chak fan yo ki toujou la pou yo bay opinyon yo e pou yo di kòman kòman feyton an rive sou yo, paske nou konnen manje a fèt, men se nan bouch li rive a, se bouch la k ap di èske manje a gou oubyen èske l pa gou. Pafwa yon moun konn fin fè yon manje, men li pa konn si li gou a, si l pa gou, w ap wè se lòt moun ki konnen e si manje a gou oubyen èske l pa gou. Se la nou gade vrèman, se chak aktè aktris yo, yo menm yo fè manje a, men kilès ki ap di manje a gou? Se nou menm fan yo, se nou k ap di si manje a bon oubyen si l pa bon. La ke nou pral wè depi manje a bon, n ap toujou enterese, n ap mande goute tanzantan, n ap mande pou nou kapab toujou. manje e malgre n ap manje vant nou p ap janm plen. E sa fè nou jwenn anpil moun e malgre feyton an fèk lage, nou jwenn yo toujou di ba nou epizòd la rapid, n ap fè m soufri, sa vle di manje a bon. Ok, espere nou pou yon lòt videyo.